Waw mèsi Bondye jodi a mwen ti jan antre lakay mwen bonè bonè m kontan m fin travay bonè jodi a. Oh bonswa cheri waw baby ou antre bonè jodi a wi sak pase menm cheri ou antre bonè konsa ou fin travay bonè jodi a wi. Kòman ou ye cheri vini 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 chita kot madanm ou vini. Bonswa cheri baby kòman w ye kòman w pase jounen w mwen pat anfòm non baby sak fè m vin bonè konsa tèt mwen tap fè m mal nan travay la li te fè chalè anpil li te fè tèt mwen ap fè m mal sak fè m vini bonè konsa ou konprann e pou ou di m non kòman jounen w te ye cheri ou anfòm tout bagay trè byen pou ou. Oh e vre cheri? Dim non baby ou pa pran konprime pou tèt fè mal la? Mwen menm tou cheri anndan la te tèlman fè chalè se sou pak la m te oblije sòti m al pran yon ti van wi paske m pat ka reziste vre anndan te cho m te prèske toufe ou konnen nou pa gen vantilatè anndan la sak fè m te sòti m t al sou pak la m t al pran yon ti van m pat anfòm tou non si m pat sòti se kòmsi m tap gen tèt fè mal la tou mwen menm. Oh mon amour, gon bagay m manke konprann la. Ou di m anndan te tèlman fè chalè, se sou pak ou te sòti al pran van, sou ki pak? Di m non chérie, depi kilè ou gen abitid sa baby? Se premye fwa wi depi mwen menm avè w ansanm ou pran lari san mwen menm. Sa k pase menm? M vrèman etone pou sa w di a franchman. Wi cheri, eseye konprann sa m di w la mon amour. Se pa yon abitid li ye, se vre. Men cheri anndan an te tèlman fè cho, m pa t ka rete anndan an vre. M pa t ka fè rezistans avè chalè a cheri. Se sèl mwayen m te genyen, se sòti anndan an. Si m pa t sòti cheri, lè konsa w te ka gen dwa vin jwenn mwen kouche atè a tou endispoze, paske m pa t manke anpil tan pou m te endispoze, tèlman anndan an te fè cho. Ebyen ok mon amour, m eseye konprann ou. Men sèlman pa pran sa pou yon abitid chak jou ou leve ale chita sou pak la di w al pran van. Ou konprann? Sitou m pa la, ou pa menm rele m nan telefòn menm pou w ta di m w ap sòti. M pa apresye ide sa menm. Ou konprann? Pa gen pwoblèm cheri, m espere w konprann mwen tou. Pa pran sa pou yon abitid ok. Ok mon amour, m eseye konprann ou baby. Mwen konprann ou ok, m pap pran sa fè yon abitid. Dakò? Li fin ta wi cheri. Nou chita la nan pale, nan pale li fin ta wi. Dòmi nan zye m, fòk nou al dòmi cheri. An nou ale dòmi non bebe. Yo Robert sa kap fèt frèm? Monchè menn konsa moun gen zanmi menn, konsa w lage m ou pa janm pase kote m, ou pa janm tcheke m menn, ah man men pa konsa moun gen zanmi monchè Robert monchè, konsa w fè bagay yo Robert menn, konbyen mwa wi m paka wè w non man, ah wa man se pa konsa moun byen a moun Robert. Yo, Carlens, mwen la frè m anfòm menn, tout bagay anfòm wi. Yo, e pa fòt mwen non menn. Ou konnen bon patnè m ou ye, m pat gen chans pou m te di w sa menn, m te sòti menn. Fè konbyen mwa deyò menn. Ou konnen m te pèdi telefòn mwen, m vin pèdi kontak ou, sa k fè nou pat ka kominike wi. Men aktyèlman m tounen menn, m la menn, nan street la, ou konprann. Sa k regle menm, di m non frè, sa k gen de nouvo man? Kòman aktivite w ye pou ou menn? Tout bagay anfòm man? Yo Robert ou konnen nou la nou anfòm menn tout bagay anfòm wi menn monchè pa gen anyen de nouvo non menn pa gen anyen ki bon menn se jan w te konnen bagay yo se konsa stil ye menn but ou konnen nèg te fini avè fak la menn jis kounya menn m paka jwenn travay non menn depoze CV plizyè kote nan plizyè antrepriz baz m paka jwenn anyen menn nèg chita la ap grate santi menn se nèg gen 30 konbyen ane wi baz nou chita la sou kont granmoun nan si granmoun nan pa kwit anyen m pap jwenn anyen menn e si la la pa gen anyen se lari m oblije pran m met bras wi menn pou m wè sa m ka fè menn ou konnen nou pa ka chita papa so m annik tcheke nèg yo nan baz la la ba yo blag la fè yo ri non si achte yon pate m a jwenn yon moso ladann se konsa lavi a rezime an Ayiti frè ou konprann menn nou poze nou la menn tcheke ti fanm aprè sa anyen ankò man. Oh Carlens, E pa moun kap di w frè, se la nou fèt la n leve, ou konprann se la n grandi ansanm menn. Ou konn kòman lavi jenès la rezime lakay nou deja menn, ou konprann. Mwen m imajine w m gen 5 an yon diplòm nan men m frè, 5 an pa 5 jou non. Depi se antrepriz ki genyen nan vil la, m gen CV m nan tout wi menn. M pa janm jwenn yon travay, m reziye m menn. Lè w wè patwon m lan frè, se andeyò m te tounen. M t al ede granmoun yo travay pase granmoun yo se jaden yo fè. Se jaden fè tout bagay mwen, peye lekòl jiskaske m rive nan fakilte, m tèmine, m fè tout bagay mwen. Ou konprann? M te tounen al ede yo plante diri, man, plante lalo, fè tout bagay, man. But m gentan konnen lè rekòt la bon, kanmenm, y ap voye yon ti diri ban mwen. Epi y ap voye yon 1000 goud ban mwen, m ap jwenn yon bagay pou m manje, man. Ou konprann? M pa nan chita nan vil la, la fè jènjan, chita nan vil la fè jènjan, epi m ap grangou, m ap soufri, granmoun yo se jaden yo konn fè, man. Mwen menm m konn fè jaden tou. M tounen al ba yo yon sipò, m gentan konnen lè rekòt yo bon la, kanmenm, m ap jwenn yon bagay pou m manje, m ap jwenn yon bagay pou m ba yon moun tou, ou konprann sa m di w, yon ti gode diri, pase nan vil la, ou konnen, imajine w ti mamit diri kounye a la, sa vann 100 goud wi frè, e pa blag sa ye non, yon ti mamit diri wi, ou konprann, gwo mamit la vann 100 dola ayisyen, sa vle di 500 goud man, m te oblije tounen andeyò man, ou konprann sa m di w man, sa k genyen papa, di m non man, sa k genyen? Ebyen frè, ou bon kanmenm, ou bon, menm si w pa jwenn travay, ou manje nòmal, mwen m p ap ba w manti frè. Lakay la se achte moun yo ap achte ti mamit diri 100 goud frè. Nan yon jounen se yon sèl fwa nou oblije fè manje wi man. Ou menm ou miyò lè diri yo bon moun lakay ou ap voye diri baw wap voye lalo, kalalou bagay sa wap jwenn bagay pou manje. Mwen menm si nou pa achte yon ti mamit diri, si n achte ti mamit diri a man, menm kalalou a achte pou n achte pou n kwit. Lalo a, tout bagay la vyann nan achte pou n achte tout bagay wi epi gen moun yo pa gen mwayen man. Ou konnen nou te kite andeyò lontan man, moun yo pa fè jaden yo vin ret bloke nan vil la nèt man. Mwen m pèdi deviz andeyò m pap baw manti man, sa vin rann ke map soufri man. Monchè an palan de sa papa, yo gon ti fanm ki fèk vin sou katye a la zanmi m, m pap baw manti frè, sa mwen k pou pranl wi frè ou pap ka vin pranl menm non yo, fanm sa rèd wi man, m pap baw manti frè m, manzè rèd baz. Kalens, bagay yo rèd pou nou anpil nan peyi a frè m, bagay yo rèd pou nou. An pasan man, kounye a nap plenyen mizè nou, di kòman nap pase mizè nan yon peyi. Epi ou gentan wè bèl ti fanm kap vin sou katye a menn. Yo, kilè wap chanje papa? Yo, pran lavi o serye non papa. Wap ka fè plis ke sa wi menn. Sa fanm lan ap vin fè pou ou? Fanm lan pap ka fè anyen pou ou non menn. Okontrè menn, se ou ki pral goumen pou bay fanm lan wi menn. Ou pa gen anyen nan mouda w menn, nap plenyen ansanm, ou rantre nan bagay fanm menn. Antouka, degaje w menn. Kòm ou di fanm lan yon bèl fanm li ye, pran chans ou frè. Ou konprann mwen, m pa nan bagay fanm kounye a non frè. M pa nan bagay fanm pyès pyès la frè. Yo, Robert, m konprann sa w di a frè. M konprann ou. Men men se pa mwen ki fè tan an konsa non frè m. Se pa mwen ki fè peyi a rèd jan li rèd la non. So si peyi a rèd, m pa ka renmen avè yon fanm frè. Yo, tande sa man, fanm lan gen mari boy. Mari fanm lan ap travay wi. Mari fanm lan direktè l ye wi frè m. Ou konprann? Relasyon de moun ki fè l bro. Sa k genyen, sipòte lòt. Si m pa genyen men, m ap chache yon fanm ki genyen ki pou sipòte m. Sa w panse? Yeah man, m pa ka ap ret la ap grate santi chak jou non frè. Hein, ou vle m kontinye grate santi sa la man? Awa, m pap ka fè bagay sa non frè. Konprann? Oh Kalens, ou anraje wi man. An, fanm lan gen mari man. Fanm lan marye wi. Epi ou met espwa di si nèg li ap travay man, fanm lan ap gen mwayen pou l jere w. Omwen man, si fanm lan pa t gen mari man, ou te ka ansanm avè moun nan man. Men moun nan gen mari man. Ah monchè Kalens monchè man, m pa renmen sa non frè. Moun nan gen mari l man, konsa w chwazi fè bagay yo man. Si se ou ki te nan plas nèg la man, ou ta vin konn yon bagay konsa man, kòman w t ap reyaji man? Antouka frè m, degaje w man, m pa gen pou m di w anyen, m pa ka opine sou sa. Mwen fè afò man, m pral dòmi, dòmi nan zye m man, pase bòn nwi tande frè. An konsa ou fè ou ye kounye a man? Degaje w frè m, al dòmi man. Mezanmi oh Robert e wap pako janm kite lach toujou menn. M panse w kite lach wi menn nan ti tan m pa wè w la menn. Antouka ok frè menn al dòmi frè. Ou konprann pase bòn nwi menn nap wè demen si Bondye vle frè. Pase bòn nwi frè ok menn. Demen map tchèk ou lakay ou menn pou nou ka pale ok menn.